Se pa premye fwa mwen te gen pou m travay avèk yon moun ki pou okipe l de idantite vizyèl yon pwojè, men sof ke gen yon aspè enteresan nan fason Woodjino Cherilus fè pa l la ki enpòtan, se ke aprè, omwayen yon kesyonè, pa mwayen yon kesyonè, li jwenn egzakteman tout mesaj ou ta renmen oubyen tout lide global ki santre pwojè w la e li fè yon fason pou tout sa yo antre. Ou sot gade yon ti ekstrè de yon temwanyaj de Benetsky Beliger k ap di jan l satisfè a 100 pou 100 de yon kolaborasyon pou te bay enstitisyon l lan yon idantite vizyèl. E nou menm ki grafis, ou konnen sa pa fasil pou satisfè yon kliyan a 100 pou 100. Èske se maji m fè, etc. Non, se pa maji. Se tout yon pwosesis, se tout yon metodoloji pou mennen kliyan an la. And se sa m vin montre w nan videyo sa. Si w nouvo sou chanèl la, m ap di w byenvini. Mwen menm se Woodjino Cherilus e sijè nou kouvri pa lòt ke graphic design, branding, freelancing, web development. Jodi a nou nan kad freelancing, kote ke nou pral retounen sou pwosesis nan yon travay ki mennen kliyan, ki mennen yon satisfaksyon bay kliyan, epi nou pral wè kòman nou ka fè sa. Donk, enstitisyon moun nan k ap sèvi, ki t ap pran sèvis sa, li rele Belensky Léger. Men enstitisyon an, li rele Easy Chess. Donk, ki premye bagay pou fè lè w gon moun ki bezwen yon logo? Premye bagay pou fè, se fè yon ti chita. Fè yon ti chita pou byen konprann poukisa moun nan bezwen logo a, ki pwoblèm li vle rezoud avè l, etsetera. Ki objektif li vle atenn avè l. So, se pa paske moun nan bezwen yon logo, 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 kouri tou fè l. Fòk ou poze nan yon Zoom meeting oubyen nan yon apèl oubyen yon bagay kèlkonk, ou byen konprann, ou byen konprann poukisa moun nan bezwen logo a. Pa egzanp, si moun nan di w se vant, se plis vant li bezwen fè ak logo a, fòk a di moun, a, kanpe la, kanpe la. Yon logo p ap pèmèt ou sa. Li ka pèmèt ou fè sa alavni, but dirèkteman, li p ap ka fè sa dirèkteman. Donk, byen ke m ka toujou fè logo a pou ou, men ou p ap jwenn rezilta sa. Men yn fwa ke ou chita a moun nan, ou fè moun nan konprann sa, ou fè moun nan konprann ki wòl logo a pral jwe nan antrepriz li, etc. Paske sa ki gen nan pati sa, se ke moun nan ap wè, kliyan ap wè ou bò kote l. Kliyan ap wè w ap jwe nan menm ekip avè l. Paske w ap eseye konprann pwoblèm yo, w ap eseye bagay, ou anpatik. And depi w nan biznis, se yon konpetans ki ekstrèmeman enpòtan, se yon kalite ki ekstrèmeman enpòtan. Fòk ou ka resanti emosyon, fòk ou ka mete w nan plas kliyan an pou byen konprann sa l vle di a. And imedyatman sa fèt, imedyatman sa fèt, imedyatman sa fin klè, li klè w ap fè yon logo, sa se mwen menm. Mwen menm espesyalman, sa m fè, m voye sa yo rele yon Google Form. Yon Google Form ki gen, donk sou chanèl la lontan, sou chanèl la w ap swiv mwen lontan, m si ke w wè Google Form sa deja e plizyè fwa. And sa nou voye, nou voye yon Google Form pou moun nan e reponn plizyè kesyon. Donk, ban m montre w Google Form nan. Ok, wi, la, nou nan Google Form nan la. Ok, and se kiyès ou ye, pale m de enstitisyon ou an, ki sèvis ou ofri, kòman enstitisyon an rele. Ok, epi lòt kesyon ki se ki objektif ou, ki kote ou vle ale avè l, ki kote ou vle ale ak enstitisyon oubyen antrepriz la. Paske tout sa yo enpòtan, tout sa yo enpòtan pou ka, kòman m ka di sa? Pou ka byen konprann, byen konprann e ide moun nan, sa moun gen nan tèt li. Djòb ou se sa moun nan gen nan tèt li a pou rann li vizib pandan w ap met touch pa w, pandan w ap respekte tout prensip design, etsetera. And sa se kòman w ta vle moun k ap entèreyaji ak enstitisyon ou an chak jou pèsevwa li, etsetera. Epi plis. Donk, ou menm tou, ou ka enspire w de kesyon sa yo pou voye bay kliyan an tou, etsetera. Ki mesaj ou vle fè pase ak logo a, ki etsetera. Donk, se kiyès nan mo sa yo ki plis ekri, etsetera. Donk, epi dènye bagay, se moman ou patisipe nan kreyasyon logo a, pataje sou kòmantè. Donk, si w ap swiv mwen lontan sou chanèl YouTube la, donk m panse ou plizoumwen familye avèk ti kesyonè sa. Aprè ke moun nan fin ban m tout enfòmasyon ke mwen mande nan fòm lan, tout enfòmasyon ke m bezwen yo, kounye a la, rive nan pati ke pou m pran tout enfòmasyon sa yo, m al brainstorming, pou m vin avèk de twa konsèp. E imedyatman m jwenn de twa konsèp ke mwen renmen, ke m twouve ki enteresan anpil, etsetera. Donk, m monte sou Illustrator. And m ap montre w, nou prale sou Illustrator kounye a ke pou m montre w kòman sa te ye, kòman m te fè sa. Men pou videyo a pa twò long, n ap, wi, kòm m te ka di l, n ap speed li pou anviwon, pou l ka dire anviwon 30 segonn. Men si w bezwen tout videyo ki long nan, tout sa m te fè byen long nan, m ap mete yon lyen nan deskripsyon pou w ka al klike pou w gade l. Ok, donk ou plizoumwen gon ide de kòman logo a fèt. Ou plizoumwen gon ide. Kounye a la, men nou pral rive nan pati ki pi enpòtan paske logo a fin fèt pa sifi, men se kòman ou prezante l ba kliyan an, kòman ou vann kliyan an logo a pou w ka konvenk li. Logo a fin fèt epi gen tout vèsyon de logo a ki la. Men sa pa sifi, se pa konsa pou voye l bay kliyan pou w ka konvenk li. Nou pral nan prezantasyon an paske se sa ki pi enpòtan. Ok, la nou fè l se sou fòm on ti livrè, on PDF. Pa egzanp, la sou Illustrator, but li prale sou on PDF kote ke premye paj la se sa. Se ou presize kisa l ye, création d'identité visuelle. Epi dezyèm bagay, ou di kisa l te ye. Création d'une identité visuelle qui comprend la création de logo, etc., carte de visite, une charte graphique. Donk, etc. So, ou make sure ke moun nan konprann travay ou a. Donk, mon travail sera de vous fournir un logo qui pourra répondre à vos attentes, etc., etc. And la, ou bay logo a. Ok? Epi la, egzakteman apre, ou bay yon ti eksplikasyon de konsèp logo a. Etc. Konsa. And apre, wè, and apre, ou bay yon lòt vèsyon de logo a. Ann di sa se vèsyon orizontal de logo a. Epi, se koulè ki itilize nan logo a. Imedyatman apre, ou bay font ou itilize. Epi, se lòt vèsyon ki genyen de logo a nan fon ble, nan fon nwa. Epi, men pati ki vin pi enteresan ladan l lan, se mockup oubyen m ka di yon apèsi de logo a nan vrè vi a, kòman l pral ye. And la ou gade, se kat de vizit. Donk, moun nan plizoumwen konprann kòman logo a pral ye, kòman design nan ap enpakte bagay la nan vrè vi a, etc. And ou gade, se kat de vizit yo avèk letterhead la ke nou mete ansanm kot a kot, pou moun nan ka wè design nan pi byen. Epi imedyatman la, se yon pakèt lòt bagay ke nou mete ansanm, etc. And pa egzanp, se CD, si pa egzanp gen kou k ap fèt sou CD, etc. Se yon notebook, depann pou moun k ap patisipe nan fòmasyon, pou yo ka pran nòt. Epi sa se yon flyer de lans, de yon oubyen de aktivite, etc. And se sa. Donk, se sou fòm sa li ale. Epi nan dènye paj nan dokiman an, nou di kliyan an mèsi. And se tout efò sa depi o kòmansman, depi nan chita pale pou byen konprann pwoblèm kliyan an, pase pran Google Form nan, pase pran design logo a, pase pran prezantasyon an, ki ka ba w yon bèl temwanyaj konsa. Yon temwanyaj ke m envite w tande ankò, fwa sa se tout nèt, etc. Se pa premye fwa mwen te gen pou m travay avèk yon moun ki pou okipe l de idantite vizyèl yon pwojè, men sof ke gen yon aspè enteresan nan fason Woodjino Cherilus fè pa l la ki enpòtan, se ke aprè omwayen yon kesyonè, pa mwayen yon kesyonè, li jwenn egzakteman tout mesaj ou ta renmen oubyen tout lide global ki santre pwojè w la e li fè yon fason pou tout sa yo antre nan logo ke li ap ba ou a. Sa ki mwen twouve ki ekstrèmman enteresan piske depi moun nan gade logo a, li gentan jwenn yon mesaj ou voye pou li, mesaj ke ou menm tout pasyon ou mete nan pwojè a, li gentan jwenn li epi li gentan konn de kisa sa ap pale. E mwen ap ankouraje w ou menm si ou ta renmen viv eksperyans lan pou eseye l. And nou rive pratikman nan fen videyo a, m ap di w mèsi a ou menm ki ban m atansyon, ki gade videyo a pandan tout tan sa. And m espere m te aprann ou yon bagay, and se konsa n ap kwaze nan yon pwochen videyo.